Talè a gon bagay m sot wè. Talè a gon bagay m sot wè. M resi wè polisye sa yo se gang yo ye tout bon. Pandan m chita la, gon moun ki rele m nan telefòn, li di l wè e gon machin blan k pase yon zoure k make polis, li pran yon elèv lekòl, li mete l nan machin nan, e lè l rive pi devan li mete l atè l tiye l. M di manti! Kounya la, moun nan rele m, moun nan di m wi, men yo pran yon lòt moun ankò. Kounya mwen menm sa m fè, ok m met satelit mwen sou tèt nèg yo. Lè m mete satelit mwen sou tèt fatra sal yo, lè m mete satelit mwen sou tèt fatra sal yo, m pral moutre nou sa m wè. Nèg yo pran yon malere, yo mete l nan machin yo, lè yo rive pi devan avè l, yo fizye l. Satelit mwen te sou tèt nèg yo, M fè video a pou m moutre nou nan ki nivo nèg sa yo gang. Wè nan ki nivo nèg sa yo bandi. Ede m gade. Ede m gade. Gade pou n wè. Gade pou n wè sa k ap fèt la. Yo pran nèg la, yo mete l atè, epi yo fizye l. Èske n wè? Nou lach vre. M resi wè kote n lach. Kounye a la nou pral di nou danje, nou pral di n ap sèvi popilasyon an wi. Manti. Nou fèk kare vide n atè. Bann grapyay. Ok. Sa fè youn toujou. Kounye a, m still rete sou tèt nèg yo. M ap kontwole fatra sal yo. Pandan m ap kontwole yo toujou, pi devan, lè m gade m wè yo pran yon jenn gason. Yo pran l, m pral moutre n kote yo pran jenn gason an. M pral moutre n kote yo pran l, epi nou pral wè, lè yo mete l atè tou yo fizye l, m ap moutre nou ankò. Ann ale. Sa vle di, èske w wè nan ki nivo nèg sa yo gang? Èske n wè? Sa vle di yo pran jenn gason an. E pa moun e pa moun ki annafè ansanm avè yo. E Gad jan ti lapli ap ouvè kò l gran ravin. Sak fè n pa met kran al vide ti lapli atè? Gad jan e Jeff Kanaran ap ouvè kò l anba. Chak jou e blan, a blan l ap trip, blan k vin kote l tout bagay, tout koulè. Tout kalte blan. Gad jan m ap ouvè kò m lan kwen an la. Gad jan Manno ap ouvè kò l lan kwen an la. Gad jan Boubou ap ouvè kò l lan gran ravin. Gad jan Krisla ap ouvè kò l lan Fòtamara. Gad jan Babekyou ap ouvè kò l Dèlma 6. E sou sa yo n gen fòs. Sou sivil la n gen fòs. Sa m te fè nou 12 mas la pa anyen. M ap m gen m vide n atè pi rèd, bann grapyay. Bann moun sal. Bann moun sal. E mwen ki gen zam ilegal nan men m. Yeah. Si w bezwen moutre w se gèrye tout bon, antre vin fè gè ansanm avè m. Mande m on vye gè. Dayè, e lan blende m gen fòs. On fòs legal ou ye. Ou antrene, ok. Ou pase lan akademi, tout bagay. Met pye w atè, vin goumen ansanm avè m, m pa fè antrenman non. A tout nou gen blende a n stil lach. Bann grapyay santi. Men kote yo pral tiye jenn gason an. Ann al la. Wè? Eske n wè? M konnen gen fatra parèy nou k pral di oh gad jan Izo bagay, Izo sesi. Nou menm ansanm avèk tout fatra parèy nou k pral radote pou nou, m ap di nou tout langèt manman nou. Bann moun sal. Konsa n ap tiye yon pèp? Konsa n ap tiye yon pèp? Bann grapyay. M te gentan konnen yon bann fatra n ye. Kiyès ki pa konnen e fatra n ye? Bon pou vye Ariel Henry, gad jan n ap tire sou popilasyon an. Hein? Gad jan n ap tire sou ajan Bsap yo. M pa t gentan wè grapyay nou ye. M te gentan wè bann grapyay nou ye. Ou wè 12 mas. Lè m te imilye nou la, m wè nou toujou pè bay chif. Nou pa janm di popilasyon an si n gen 2 nègèf deyò. Nègèf oubyen nègèf, m pa konnen. E pa achte m t achte l. E sezi m sezi l. M pa ka fin konn non l nègèf. Nou pa janm di si m te sezi 2 pou nou. Si gen 2 nan vilaj. Nou pap di sa. Nou pa janm di si n te pèdi 12 manch long, 12 gwo zam. Bann grapyay. Sa k fè n pa vin pran yo? Tèlman m pral moutre nou, nou te fèb, nou pa t fè pwa. Nan menm jou m imilye nou an, m tande o te gen swat sesi sela, gwo swat sesi sela, gwo langyèt, langyèt manman n a gwo sesi nou an. N atake m nan maten. Nou vin dèyè kidnape m. M imilye nou. Dinozò imilye nou. Pandan dinozò fin imilye nou, lan menm jou a tèlman pa gen pwa, m tou antre lan stidyo m fè mizik. M tou fè mizik. Gè, de bagay gè a menm. M fè mizik, pandan cha ap boule a, m tou fè videyo. Kote cha ap boule, cha ap boule dife. Pandan m gen bakòp lan men m tou, machin m sezi l nan men nou, nan men nou m sezi l. Yeah, m sezi l nan men nou. Tout parèt nan videyo a. Ok? Pou respè mwen gen pou fòs legal peyi m, Polis Nasyonal Dayiti, pou respè m te gen pou li, m pa t janm lage videyo a. Videyo a m kwè l pral gen 3 zan la, m pa janm lage l. Men, nan nivo m wè grapyay nou rive, nan nivo grapyay nou rive la, m pa gen okenn respè m pral bay grapyay nan gèt manman nou. Pa gen okenn respè m pral bay okenn fatra. E konsa n ap di ok pou Izo ret nan mizik, pou Izo sesi sela. Si m pa t gentan kanpe jan m kanpe a, tout lòt mafya yo pa t gentan kanpe jan yo kanpe a, sa moun sa yo n pran n vide atè a, li te ka mwen, li p ap mwen, vin fè kout bal. Vin fè kout bal. Wè poutèt sa, m ap lage videyo a, mizik la. Mafya yo vote, yo di m lage videyo a. M ap lage l, kòm, mwen, 7 mas, bagay, m ap lage videyo a 7 mas nan maten. Videyo kote m, lan jou m fin imilye nou. Pandan m fin imilye nou, m fè mizik. Menm jou a, m tou fè videyo kote cha ap boule tou. Bann grapyay. Bann grapyay santi. M ap lage videyo a 7 mas nan maten. 7 mas nan maten. Men videyo a mwen. Li p ap ka poste sou TikTok non. Gen twòp zam parèt. Yeah. Gen twòp zam parèt. Gèt manman n. Videyo a 7 mas nan maten. Bann fatra. Nou pral konn sa k gen nan peyi a lòt semèn. M pral gade si n dan. Mafya yo la, zam yo la, bal yo la, nou tout prè. Bann grapyay lan gèt manman n. Gon lòt videyo m gen pou m lage. Men konsènan de bagay peyi a, m ap gentan lage l. Men ti grapyay sa yo fòk m te pale ansanm avè yo. Pou m fini videyo a, m pral moutre nou sa. Y ap sa, yon baleyay yo pase yon timoun. Grapyay sa yo menm, kokorat sa yo, kote yo manje? Ann ret la. M tou fini tou wi. 7 mas, kote m ap boule blende nou, m fè videyo avè l, m fè mizik avè l. M fè mizik avè l. Bann grapyay. Ann ret la. Gad sa ap fon ti lèzanj. Ou wè poutèt sa n fè a, m ap lage tizè a, tout moun, nou mèt branche YouTube la. Tizè mizik sa, m ap lage l jodi a, oubyen demen maten. M ap lage l, m ap lage l. Li rele Misyon Echwe. M fout ba l non sa. Misyon echwe. Nou echwe lan operasyon Vilaj de Dye. Misyon echwe. M ap lage tizè a.